Bèl natirèl, bonjou, bonswa, selon lè w ap tande voice la. E m pa konn ki mo pou m ta anplwaye pou m ta di w mèsi. M pa konn ki mo pou m ta di, kisa m ta di ankò. Premyèman, m di mèsi avèk Bondye nan syèl la. Dezyèmman, m di mèsi a ou menm. Kote mwen t ap soufri avèk yon enfeksyon. Pou mwen menm, m panse m pa t ap fè pitit ankò. Ebyen, lè m te kontakte w, bèl natirèl, yon zanmi te ban m nimewo w, m te kontakte w. Lè w te ban m pri remèd la, se te kòb yon mwa travay mwen. M t ap reflechi, m t ap di kisa pou m fè, èske m dwe swiv lopital, kontinye swiv lopital, oubyen achte remèd la? Se te kòb yon mwa travay mwen, bèl natirèl, men m te fè sakrifis la. M te fè sakrifis la. M t achte remèd la. Malgre m te gen tout bagay pou m te peye, m te gen kay, m te gen manje, m te gen sesi. Mwa sa m te soufri, m achte remèd la. M fè transfè a, m voye ba ou, m achte remèd la. Ebyen, bèl natirèl, nan mwens ke yon mwa, enfeksyon an trete. M potko menm fini avèk tretman an, enfeksyon m nan trete. Se mwen k pou ta di w kòman m te ye nan espas kote m te malad avèk enfeksyon sa a. Non sèlman m trete, epi m ansent. Pou mwen menm, aprè 11 an, m te fin fè yon timoun. Timoun nan gen 11 an kounye a, m pa t janm make ansent e m pa t pran planin. Pou mwen menm, m panse afè fè pitit ankò, pou mwen sa pa t egziste. Paske m pa t janm te make ansent. Ebyen, lè m fin fè tretman nan bèl natirèl, non sèlman m geri, mwen ansent. Malgre m te gen konplikasyon nan gwosès la. Yo pran timoun nan anvan lè l, timoun nan fèt sen e sof. Premye foto m voye ba ou a, bèl natirèl. Premye foto a, sa e foto lè yo te fenk pran l nan vant mwen. Dezyèm foto a e foto aprè lè l pral gen yon mwa, nan espas sa l te gen 22 jou. Se te konsa. Ebyen, m pa gen bouch pou m ta di mèsi. M gen enpresyon mèsi m yo ap twò piti. Mèsi m yo ap twò piti. Se vre wi, mèsi m yo ap twò piti. Paske sa k pase a la, m pa t panse l, m pa t espere l. Men aprè Bondye nan syèl la, se gras a ou. M pa konn konbyen mèsi pou m ta di, m pa konn nan ki lang pou m ta di l. E m pa konn kòman pou m ta di l, tèlman pou mwen menm mèsi twò piti. Mèsi twò piti. Mèsi twò piti pou m ta di. Men kanmenm, mèsi anpil. Mèsi anpil. M pa regrèt ke m te fè eksperyans avè w, m pa regrèt ke Bondye te mete m sou wout ou. Mèsi anpil. M ka di kounye a, an pati m gon lajwa. M gon lajwa an pati. Kontinye fè travay w ap fè a. M konnen chemen an pa fasil, li difisil, se vre. Men kanmenm, avèk anpil lajwa ke w ap mete nan fanmi, avèk anpil souri w ap mete nan kè anpil fi. Bondye konn poukisa l te mete w sou wout la. Mèsi anpil.